Baz, m felisite w anpil wi men, paske jodi a se anivèsè w men. Gras a Dye. N ap fete ansanm men, ou wè sa m di w la? Gran jou pou nou. Bon. E m kwè n ap wè plis ane ankò, m ap wè plis ane ankò men. M ta swete sa men. Bon, m ta renmen pou rete jan w ye a baz. Epi se sa w ap swiv la, ou konprann? Alèz, Bondye, Bondye sèl. Se sa l ye wi baz. Mèsi, mèsi. Felisite w baz. Ah, bèl akolad. Frè pa m, kòman nèg ye? Nou la wi. Monchè, jodi a se anivèsè w vre, m wè te al travay, w a eskize m pou ti tan. Monchè, n ale non, m pral fè w viv yon bèl moman. Pandan se tan w ap desann, depi maten m ap tann ou, m rele w w ap reponn. E pa fòt mwen, m t ap travay. Non, pa fòt ou k ap ede m. M gen de twa patnè la sot tcheke m la, sot fè m bwè. M sot viv moman la espesyal. Pa di sa, monchè, n ale. M pral fè w viv yon eksperyans ke nan vi w ke w pa t janm viv. Yon bagay k ap enpòtan pandan tout vi w. So w ap gen yon souvni nan vi w. Ann ale. Kisa l ye mèt la? Ann ale. Yon machin? Men si m di w li p ap yon sipriz ankò? Ah, m pa renmen sipriz. Ki lè sa ap èt? Si m di w li p ap yon sipriz ankò? La sorpresa no se dice. Ba mwen. Ya, buena sorpresa. Freo, mwen te di w mwen t ap mennen w fè yon eksperyans nan vi w. Donk, eksperyans la li pa t ni machin, ni oto ke m t ap ba ou. Si se pou restoran, ou abitye manje nan restoran. Si se pou sòti, ou abitye sòti. Eksperyans sa jodi a nan okazyon anivèsè w la, mwen te jis vle fè w wè konbyen moun k ap soufri sou kabann lopital. Konbyen moun ki malad. Mwen te jis vle di w se pa moman anivèsè w la pou w di Bondye mèsi. Chak jou ou wè nan vi w, chak segond ou sipoze di Bondye mèsi. Sa a se eksperyans sa a mwen te vle fè w viv. Pafwa nou kritike Bondye, nou di Bondye pa fè anyen pou nou paske nou pa gen bèl kay, bèl oto. Men nou bliye si Bondye sove lavi nou chak jou anba lanmò. Ou wè kiyès li ye deja, se frè Sadrak. Gade, pran telefòn ou kounye a fè sa. Subscribe osinon abòne. Al swiv nou sou Facebook, sou Sadrack Jean Baptiste, Instagram, Sadrack Jean Baptiste, epi YouTube, Frè Sadrak. Epi, baw, ou konekte avè nou.